El Salvador y Haití por votación sobre Venezuela en la OEA y lanza una Nou aprann ke le gouvernement vénézuélien, en l'occurrence le président Nicolas Maduro, ap tann apèl prezidan ayisyen an, Mesye Jovenel Moïse, pou ke yo menm de kote pa yo bay èd militè a peyi Dayiti. Lè n pale de èd militè, nou aprann de sous sur ke le Venezuela ta prè pou ede Ayiti. Kote ke menm jan kòb Petro Caribe a, yo aprann tou ke kòb sa l gaspiye. Men daprè le prezidan venezuelyen, Mesye Nicolas Maduro, peyi Venezuela pap janm fin peye Ayiti pou sa Ayiti fè pou yo. Nan sans sa a, si genyen des otorite k ap tande les grands dossiers d'actualité, de kote ministè afè etranjè Ayiti, se ekri le Venezuela, yo gen reprezantan an Ayiti tou, anbasad Venezuela an Ayiti, kontakte yo e yo prè a bay sipò, menm kantèske yo ta fè n kado yon cha e plizyè lòt zam, l ap bon pou Ayiti. Pou ede Ayiti pou rekonstri lame peyi a, peyi Dayiti a, men de kote lòt peyi sa yo, yo prè pou yo ede peyi a. Bòn nouvèl pou Ayiti nan pwen de lame ke yo menm yo genyen pou yo mete sou pye nan peyi Dayiti a.